M gon gwo enkyetid sou fason dirijan nou yo ann Ayiti ap jere kriz pandemi sila a. A chak fwa, lè m konsidere kòman kowonaviris la se kòmsi s on bagay Ayisyen kòmanse bliye tout bon. Nou kòmanse bliye kò nou tout bon. Menm kominote ayisyèn nan ki isit nan Brezil kòmanse bliye kò l. Men yo bliye si kowonaviris la fenk kare fè ravaj. E lòt enkyetid m gen ankò, se fason kowonaviris la fonksyone a. Li te ann Azi, kote l t ap ravaje Lachin, Lachin rale yon souf, Ewòp pran. De peyi tankou Itali, Lafrans, Lespay, Angletè, Almay, yo gen yon bann moun ki mouri avèk kowonaviris sa a. Ou vin jwenn Etazini, ki se premye peyi ki gen plis mò, yon kantite moun kòmanse mouri, sa w tande a l gentan pase 100 mil moun prale. E, kounye a la, kowonaviris la tabli katye jeneral li nan Amerik Latin nan, prensipalman isit nan peyi Brezil. Enkyetid mwen se kisa l ye? Soti l Brezil, ki kote l prale? Èske Brezil se dènye peyi ki pral pran baf sa l ap pran jounen jodi a anba kowonaviris la? Se yon fason pou m di ou menm k ap viv Ayiti, se yon fason pou m di otorite ayisyèn yo ta sipoze kontinye mande popilasyon an rete vijilan. M pral eksplike ou pakou kowonaviris la e kòman kowonaviris la ap ravaje Brezil nan moman la. Nou menm peyizan ayisyen ki pa konn li se sa yo di. On rekòt diri se pa de, ni se pa twa, men l pa piti. Bonjou bonswa tout moun se Espas Kominotè ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale jan nou anonse l la, nou pral pale de kowonaviris ki dans un premier tan t ap fè ravaj nan peyi Lachin, answit li te pran kèk peyi an Ewòp pou li jan n te site l la tankou Itali, Lafrans, Espay, Almay, Angletè etc. Answit li te vire kay Tonton Sam Ozetazini kote li pote ale plis ke 110 mil moun jouk jounen jodi kote n ap pale a. Aktyèlman kowonaviris la li tabli katye jeneral li isit nan peyi Brezil oubyen nan Amerik Latin nan paske gen lòt peyi tou anpil moun ap mouri. Isit nan peyi Brezil pou rive jounen jodi a gen plis ke 45 mil moun ki deja pèdi lavi yo e malgre sa Gouvènman Brezil la, de konsè avèk minis sante a, envesti deja dè milya de dola nan ide pou konbat pandemi sila a. Men, yon ti neglijans fè maladi sa a, jiskaprezan, l ap mete dlo nan je anpil fanmi nan Brezil. Mentnan, enkyetid mwen se, soti l Brezil, ki kote l prale? Menm si lakay nou an Ayiti nou poko pran chòk kowonaviris la bay lòt peyi tankou Brezil, Etazini, Chin, Itali, Frans, Espay etc. Men nou dwe rete vijilan paske Brezil nan yon sèten epòk pat genyen tout moun sa yo ki tap pran maladi a. Se avèk yon e swit avèk yon neglijans peyi Brezil kòmanse peye neglijans sa a. Kote jounen jodi a Brezil vin an dezyèm pozisyon nan kantite moun li gen enfekte, prèske yon milyon. Epi Brezil vin an dezyèm pozisyon tou nan kantite moun ki mouri. Se plis ke 45 mil moun ki deja mouri nan peyi Brezil. Espas Kominotè ap voye mesaj sa a ba ou menm Ayisyen k ap viv an Ayiti pou rete vijilan paske kowonaviris la soti l Brezil nou pa konn kote l prale. Nou pa swete l al Ayiti, men si l ale nou pa ka evite l. Ebyen pou n evite twòp moun mouri, se toujou swiv konsèy sanitè yo, se toujou rete vijilan, sitou nou gen yon sistèm sante ki trè vilnerab, nou gen yon leta ki iresponsab. Donk, koub n ap gade la, se koub evolisyon kowonaviris la nan peyi Brezil, jis pou n ede w gen yon ide kòman kowonaviris la li menm l ap ravaje peyi Brezil. Konsèy sa a se te Espas Kominotè k pote l pou ou. Nou swete bare w yon lòt fwa nan yon lòt ti videyo. Tchaw! Ale!